e, wa di yo nou la e. Achade, lè y ape pale, wa di yo nou la e. Yo di nan bwa, m konnen m pa kwa e. Lè y ape pale, achade, pa lonmen non mwen. Ogou fefe bra o. Bon, mwen vin la jodi a, se pa vin sou vyolans. Mwen viktim, ou viktim. Kote m ye nan bitasyon m, m aprann konnen espektak fèt jodi a. Kisa li ye? Gon sòlda m ki mete yon sòlda w atè pou rale l vin jwenn ou. Men, mwen pa gen pwoblèm ak sa w fè a. Nou tout nan forè a pou yon sèl bi. Men sa w panse ke si n ta met tèt nou ansanm pou n ta konbat avèk moun w ap konbat la? Paske li pa piti. San mwen menm, san mwen, mwen p ap ka arive konbat li. E san ou menm tou, mwen p ap ka arive konbat li. Men sa w panse si n ta met tèt nou ansanm pou n te ka fè konba sa? Pou mwen, l ap panse l pi bon pou mwen. Mèt la, m pa konprann non. Ki afè vin mande met tèt ansanm sa? Pas, kisa lafwa ye? Donk, lafwa se yon fèm asirans, frè m. Dè ke ou gen lafwa, m rete kwè ke tout bagay w ap fè yo, m rete kwè ke y ap toujou rete ofiramezi a ou menm. Se ke ou p ap gen lòt panse de lòt anyen. Paske sa w ap fè a, w ap selere ladan l. Ou konprann? Paske, premyèman, w ap sèvi Bondye, men w pa janm wè Bondye, yo pale w de li, de sa l fè. Men ou menm, avèk fwa ou, avèk kwayans ou, de sa w kwè a, jis pou ou jis e remèt li lavi w, li menm pou l ede w. Paske lafwa, pou pli senp, se yon fèm asirans. Paske w konfye w nan sa w ap fè a. Yes. Pas, jounal la pa tèlman, ou pa reponn mwen kesyon m te poze w la. Paske, chak lè m gen lafwa nan Bondye konsa. M gen lafwa nan Bondye. Chak lè m kouche sou kabann, m ap dòmi, m santi gen yon bagay ki rete, l ap kenbe m, l ap gade m. Chak lè m ap pati, m pral kay yon moun, m pral priye pou yon moun, m santi gen yon bagay ki dèyè m nan, m ap swiv li, e m ap swiv, tankou, chak jou m ap pati, m nan lari, m santi gen yon bagay k ap swiv mwen. Lè m vire do m gade, pa janm gen moun. Donk, esansyèl, si w wè ke fòs demonyak la, nan yon sans, jis ap pouswiv ou pou l fè w yon pati seri de bagay, se paske egzijans ou konnen se pa sa pou l pase pou l tante w, pou l ka fè w jis dekonsantre w de sa w ap fè a. Men, m ta swete w pa dekouraje e jis pa vin febli ba li, pa febli ba li. Toujou kenbe atitid ou, lapriyè w, moute sur la montagne, epi toujou evanjelize. Evanjelizasyon an, jan n ka di a, eskize m, pou ou, li pa yon lòt bagay. Se ki esansyèl, ou konnen depi w asepte Jezi, ou dwe fezon ki, fezon la diferans de ou menm si w se kretyen oubyen si w pa kretyen yon fason. E mwen pa bliye Dave, Satan ap toujou mache dèyè w, men Bondye. M tande w di pou fè alyans avè l kòmsi pou nou met tèt nou ansanm. De kisa w ap pale mèt la? Sèvi sòlda, sa m di w, sa m ap di a la, ou p ap janm konprann. Daprè imajinasyon m fè, manbo a li menm, li pa ti manbo piti. Mwen pa yon sèvitè ki piti tou. Ebyen pou sa menm wi. Men vyolans la li p ap mennen n okenn kote. M pa di n ap fè vyolans men e pou nou chak ret nan kan nou. Mwen menm sa k te pase a fò m aji. Ki afè radòt manbo sa w ap di a? M panse ke sa m ap di a, pi devan ou ka konprann sa m ap di a. Jodi a manbo, mwen vin la jodi a pou pa vyolans. Men se yon bagay mwen adrese w. Men li pa obligasyon. Men vini an jantiman, ou ka eseye konprann mwen. Men si w pa konprann, m pa reskonsab. Sa w panse? Pa gen afè manbo k ap vin asepte la. Mwen m pa dakò. Ou bliye sa nou gen sou nou. M konprann sa. Se nou k dirije la a wi. Menm jan ke w ap dirije a tou, konsa tou l ap dirije tou. Men m panse ke sa n ap, nou bezwen reyisi a tou, se ansanm pou n met tèt nou, pou n konbat. Li vin nan forè a, l nan yon bidjè pou yon pastè. Mwen menm tou n ap chache pastè, pa vre? M aprann ke pastè a, li pa pou kont li kounye a, li gon moun avèk li. Men poukisa ke nou pa met tèt nou ansanm pou n eseye fè konbat, pou n fè konbat sa? Ou pa konn forè sa se mwen k gouvène l? Forè sa se mwen k. Devan. Bondye ka ouvè wout pou ou. Satan gen plan wi depi tanto. Men, depi ou toujou obeyi Bondye fidèlman, ou kwè nan Bondye, epi ou toujou priye, ou met ajenou ou priye Bondye, Bondye ansanm avèk ou. Plan Bondye, Bondye ka kite Satan fè tout sa l vle ansanm avèk ou. Pi l wè kote feblès ou ye. Se menm jan an tou, li wè ou pa dezobeyi priye, ou toujou ap priye, ou toujou ap fè tout sa depann de li. Bon, lè sa a, lè sa a Bondye pral wè e moun pa l la w ye. Lè sa a, Satan, menm jan l te gen 50 pousan chans sou ou a, li p ap ka gen l ankò. Lè sa a, ou pral pote viktwa sou Satan. Sa te pou ou byen di w tou, se ke nan sans ke Dave vle nou vin poze kesyon, ta sanble gon fay nan li menm. Yes, se sa. Paske ou poze m kesyon, ou mande m kisa lafwa, kisa lafwa ye. Donk si w poze m kesyon kisa lafwa ye, donk m ta rete kwè ke ou pa ka mete w, si pa egzanp, tankou yon moun dayè ou wè si Satan ap pèsekite w, se paske ke vrèman ou manke fwa. Ou konprann? Ou manke fwa. M rete kwè ke si pa egzanp tou, ou ap jwenn sa. Pa bliye de, menm Jezi, Satan te pèsekite l. Lè Satan te di Jezi fè wòch la tounen pen, ou kwè ou pa konn bagay sa? Satan te di. Èske se paske Jezi pa t kapab? Jezi pa t ka, Jezi pa t oblije, kòmsi gen yon moun ki nan tèt li, l ap sèvi Bondye, e pa Bondye ki pale avèk li, li te di Satan yon repons wi. Lè l t ap pral Jerizalèm nan tou, dayè Satan te di pou l lage kò l anba. Amen. Jezi te ka lage kò l anba, men Jezi gen yon moun sou tèt li ki se Bondye. Li pa te dezobeyi Bondye, li obeyi a sa Satan di l. Li poze Satan, li reponn Satan de kesyon. Sa vle di. Gouvène l, e m pa bezwen pyès moun pou ede m konbat ak forè a. Mwen m kapab, paske m s on manbo ponyèt. Dakò, ou s on manbo ponyèt. M konprann sa. E m pa bezwen kolaborasyon. Kisa w di sèvitè? Men sa m ap di w la, mwen menm m santi m, mwen menm m santi m to. To a pa kont. Mwen m santi m to. Afè radòt manbo sa bagay. Dayè mwen m pa t dakò sa. Si m te konnen nan sa w t ap vin fè la, m pa t ap asepte. Pitit Mwen m bezwen mete sou mwen la pou m anjandre. Bon, kòm mwen vin jodi a an jantiyès, an moun de byen, m mande w kolaborasyon. W pa dakò? Se bagay sa k pase mwen responsab. Avan w antre nan forè sa, ki moun ki otorize w pou antre nan forè a? M gen dwa. Ou gen dwa? Yes. Mèt forè a ba w dwa? M gen dwa nan forè a. E sa k fè m te mande w pou nou met tèt nou ansanm, kòm ou pa aksepte. Ki non mèt forè a genyen? Nou pa rive nan tout la. Men kòm ou pa aksepte, m pa responsab tout sa k pase. Men m sorry pou ou, m regrèt sa pou ou. Kòman lavi w pral pase mal nan forè a? A kisa l pral pase mal la? Dakò. Ann ale sòlda. Ou te dwe gita ale deja wi. Se mwen kwa dodo a wi. Kòm mwen mande w antant, ou pa aksepte, E mwen k manbo ponyèt la. Dakò, pa gen pwoblèm. Manbo pa pè chay la, manbo dolay la, e mwen k ka pote chay. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou dwe fè sa Jezi mande w fè, ou pa dwe fè sa Satan ba w fè oubyen kèlkonk sa yon moun di w fè nan yon fason. Esansyèl, m pa konnen si w santi w nwi, e m pa konnen si w ka chita. Pran bay sa vin chita bò isi pito, jis nou ka konprann kèk bagay de nou. Pase m vle nou lèse frè pou pa di ke vin yo. Nou pataje de ide a, l bon tou, l bon tou. Kote ou mèt chita bò isi, chita bò isi, m chita isi. Non, non. Mèt chita la, ou pa menm pè, m pa vle. Dekwa wap al di pastè te ou te vin lakay pastè, pastè met chita sou sofa ou menm li mete w chita Non. yon fason ou Men sa m te bezwen konnen ankò. Èske lè w gen lafwa nan Bondye, Bondye chak rèv ou se reyalite, sa k pral rive vre? Wi. Ou konn poukisa m di w sa? Avan yè swa m fè yon rèv, sa ta di tankou m te nan yon fènwa m pa t ka wè anyen. M te rekonèt yon tifi. Yon granmoun li te sou yon chèz, li pa t ka mache. M pa konn sa sa vle di pa la. Kòman? Kòman w di pawòl la? Tankou m te nan yon fènwa m pa t ka wè anyen. Aprè sa yon lòt jou m leve, m wè yon fi, tankou Li. Paske m fè yon vizyon nan lè a, m te wè m nan fènwa. E aprè sa, Jezi vin fè m wè. M wè yon fi kokobe, li sou yon chèz. Aprè sa, m wè l vin ka mache. Èske lafwa l te gen nan Bondye? Wi, se lafwa l te gen. Paske lè w malad oubyen kèlkonk, w al priye a yon moun, se pa priyè w la k delivre moun nan non, se lafwa moun nan gen nan Bondye, se li menm ki libere moun nan, ki vin rann moun nan libere nan sans si l t ap soufri, li pa soufri ankò. Ou gen dwa priye pou yon moun, epi egzijans li pa konekte a sa w ap di a oubyen li pa konekte a Bondye. Egzijans la. Se pa yon kesyon ke li pral geri non, ou konprann. Pase pafwa ou gen dwa priye se kòve w ap fè. Si moun nan li menm li pa dakò pou l remèt Jezi lavi l, ou konprann, nan yon fason. Sa vin pèmèt tou, depi w gen lafwa nan Bondye. Ke Bondye kontinye fè plis gras ansanm avèk nou. Donk nou pase m vizit, nou konnen m pa gen fi nan kay ansanm avè m, jis nou pa nou pa nou pa youn anyen non. Bon, pa si w pa bezwen fatige w paske m gentan konnen kay la poko gen fi, m ap priye Bondye. Nenpòt lè m retounen la ankò, ou se madan pas ki pou sèvi m. Glwa a Dye ke sa w di a, m resevwa l. Wi, m ap priye Bondye pou sa paske avantyè, èske rèv se yon reyalite vre? Wi, rèv reyalite. Avantyè m pa t menm nan dòmi m ap kabicha, epi m wè se yon moun, m wè yon moun. Ke m te wè nan dòmi an. Devan yon legliz. Papa Osanj! Jodi a mwen vini nan biwo pou yon bi byen detèmine. Paske avan menm tou ou te voye m nan konba, mwen te mande w kijan m ap kapab fè konba sa. Men ou te di m mèt ale san bri san kont. Men daprè analiz ke mwen fè, m santi konba pa piti, men mwen vle bay vag. Men, pou m pa bay vag, ou te pwomèt mwen w ap fè m kado yon liv. Jodi a mwen vin nan biwo w pou fè m jwenn liv la, paske san liv la m p ap ka konbat avèk konba sa. Sa. Daprè sa mwen remake, mwen fè plizyè rankont nan forè a. Men moun fè rankont avè yo a yo pa piti. Yon manbo, yon pil kou gason. Men m ap mande w, Ki kòman pou m pase pou m kapab defi fanm manbo sa? Pou m kapab genyen batay la. Osinon, si san e pa sa, m ap oblije bay vag. Mèt kat manbo ap sèvi a, m pral jwenn mèt sa. Paske, yon bon sòlda pa janm pèdi batay. Bon, m ale, m ap tounen sou ou. M pa sipoze twò brigan avèk ou paske m bezwen w, ou bezwen m tou. Pase devan pou m. Plas, pa tout lè, pa toutan, pa chak minit, pou avèk chemiz, bib, chan desperans nan men w, fò pran forè, fò vin konba avèk ènmi yo tou. Lè yo panse yo pou kont ou, y ap wè ke Jezi avè w. Oh, mèt Granbwa. Se pa dat m konnen m voye ti boukan nan lagè li ret yon kote li poko ka lage. M konnen se ou Granbwa, se ou mèt forè a, k ap divize, k ap dirije tout forè antye. M vin mande w pasaj. M vin mande w liberasyon. Pasaj m vin mande w pou ti boukan. Ou konnen ti boukan se badikanm, se sòlda m e se sòlda w tou. Tout kote w bezwen voye l, l ale. Menm ensten menm. M kòmande w. M espedye w pou w al dedouble ti boukan kote l double a. Pou w al retire l kote l antòtye a. Kote w wè m ba w 3 kou sa, m pa ba w l pou sou, men m ba w l pou swaf ou. Ayayay. Ala wè dosye yo se ba yo. Kèt mesye, sa k ap pase m konsa? Santi m san m tresayi. Toutan m pa pè, sa vle di m ap fè wout la, m ap fè la. Kot zonbi a m rele a? Kote ou? Men m dèyè w la wi. Oh oh, kòman w fè fè sou moun konsa? Men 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 dlo, ou pa ka leve ban m dlo. Ki bò m pral pase bò dlo a? Lè mò seveli lè mò vivan seveli vivan wi. E moun ou ye? E men pa moun ye sa m ye. Sa gen wap vire kò w tounen bon moun nan. E men m bezwen dlo pou m bwè ou pa vle ban m dlo. An map fout on kou kleren nan je w. Mezanmi sa m fè map fout men. Kisa w fè wap fè wap respekte moun. Wap sispann joure moun. M pat di w pat pase nan wout la. Mezanmi mezanmi sove m non sove m non mezanmi. Eske m pat di w pat pase nan wout la? Oh mezanmi.